Moun nan rive nan yon laj tankou 45 an, 50 an, moun nan pa nan afè gason ankò, li di w bon, li te fè eksperyans, li pa sou sa, l ap ret avèk pitit li and stuff. But nan gran peyi, avèk moun nan gen dwa gen 60 an, ou wè l ap marye, moun nan gen 65 an, l ap marye, which is good. Paske sometimes moun nan rete pou kont li, li bezwen moun pou pale, li bezwen partner. Gen moun ou wè ki mouri bonè, si li te gon partner ki te bò kote li, e pa moun toxic non, si li te gon partner ki te kote li, moun nan t ap viv pi lontan. Paske defwa moun nan, timoun yo pa gen tan, moun nan pou kont li most of the time, defwa yo pran moun nan yo fè l ap babysit pitit yo, yo pa menm take care and stuff. But si moun nan gon konpanyon de vi, li gon moun bò kote l, y ap pale, y ap echanje ide and stuff, li bon. Mwen m pa gen kenn pwoblèm a sa. Li vin yon pwoblèm lè ke ou rive nan yon laj, ou jwenn yon moun, ou marye avèk li, epi kounye a ou di w p ap kouche avè l, ou p ap fè sèks, se granmoun ki nan w. Honey, se granmoun ki nan w, pa marye. Paske depi ou pa ka reponn avèk tout kritè maryaj la, si se pa yon pwoblèm ou genyen, yon medical factor and stuff, yon illness or something, ou sipoze reponn a tout egzijans maryaj la, ki se kouche avèk mari w, fè bagay avèk mari w. Nou refize fè bagay avèk mari nou, paske nou di tèt nou, nou se granmoun. Poukisa nou marye? Mwen menm, sa m ap di nou yo, se bagay mwen wè. Moun nan, li rive nan yon laj, ou wè l cho l pou l marye. Li jwenn yon nèg vre, li marye. Kounye an la, malere a nan kay la, l ap mande l fè sèks, li refize. Li di w se levanjil li ye, se granmoun li ye, li pa nan zafè fè bagay, li pa nan zafè sèks. Men honey, ou marye. Nèg ki sou ke avè w lan, à l'instant de tout care, de tout sa w gen pou ba li, ou bezwen ba l bouboun tou, cheri. Yes, it is. Because li se yon gason, ou menm maybe, ou gen dwa pa sou bagay konsa, men li menm e bezwen pa l yo. This is selfishness. Twa ka ti granmoun, sitou moun legliz, twa ka. Depi nou rive nan yon laj, nou santi nou pa ka sou fè bagay ankò, pa chèche gason. Oh, mwen menm se yon moun m bezwen pou m pase vye jou m, ou yon konpay pou m pale and stuff. Non. Moun ki bò kote w la, anplis de yon konpay, li bezwen sèks tou, li bezwen fè bagay. And ou pa ka stop moun nan. Se sa k fè anpil nan nou, maten, midi, swa nou nan jèn, maten, midi, swa n ap kriye, nou pa janm ka byen viv, kè nou toujou nan pwoblèm, poukisa figi nou toujou mare, nou toujou gade, poukisa? Paske nou toujou n ap oblije ap veye nèg nou, menm lè n ap veye nèg, nou pa ka ret travay, nou, gade, nou fin ozabwa, nou nan kò Jezi, mache anmègde mesye a, poukisa? Paske mari nou ap cheat. Yes, l ap cheat, cheri. Bon, ou pa janm kouche avè l. Ou pa janm kouche avè l. Se nòmal, ou ka met yon gason la, tout afè l ap fonksyone, pou w refize di w p ap janm ba l kouche w. Men moun nan gen de bezwen. Of course, at the end of the day, l ap fini pa cheat. Ou di, oh, moun nan se yon granmoun li ye, li pa ka bat kò l konsa. Se yon granmoun li ye, men grenn li toujou rèd. Se yon granmoun li ye, li gen sansasyon l bezwen fanm. Ou, se ou k madanm li, ou oblije ba li. Si w pa ka, si w pa pwason, ou pa antre nan nas. Se marye w marye. Se marye w marye. Si w gen nan laj, ou santi se granmoun ou ye, se levanjil ou ye, gen bagay ki pa pou ou ankò, ou pa chèche gason. Men toutotan ou gen mari, moun nan gen de dezi, li bezwen w, si w pa gen ankenn maladi, ankenn medical factor, fò w kouche avè l, wi. Sinon, n ap fè vi nou ap mache veye gason an, n ap fè vi nou ap kriye, mache moute nan jèn, al nan jèn pou faktè sa. Ou wè lapriyè se kle ki ouvè tout pòt, bon, an verite, se pòt janm ou pou ouvè. Se sa pou ouvè, e pa la mache lapriyè. Se janm ou pou ouvè. Pou mesye a stop. W ap di, oh, moun nan se yon granmoun li ye, moun nan ta ret nan wòl li, moun nan fin granmoun, li ta chèche panse avèk demen, li ta panse avèk maladi. Non. Se nòmal. Tout pa fè moun nan fonksyone. E gen moun ki nan medikaman, medikaman fè l horny. Si se ou k madanm li, ou pa ka kanpe an kwa, ou di w p ap kouche avè l. Apre sa, nou fou, nou nan tout jèn ap priye pou Bondye fè mari nou pa cheat. Of course l ap cheat. Oh, se yon granmoun moun nan ye, l pa ka konsa. Yes, li konsa, bon, grenn li rèd tout jounen. Ou p ap ba l kouche w. Oh, se granmoun mwen ye, m pa nan bagay konsa. Sa w pèdi nan maryaj, sa w pèdi nan gason. Oh, mwen menm se yon konpay m bezwen, yon moun tankou si m malad ki pou bagay mwen, yon moun tankou si m bezwen moun pou m pale. Li menm, anplis de sa, l gen lòt bagay li bezwen. So what's the deal, honey? Nou fenk kare fè pye nou trennen nan jèn tout jounen, kriye, mache, rele 50 Bondye, sa p ap rezoud. Se janm ou pou ouvè pou ba li, cheri. Se responsabilite w antanke madanm ni. Whatever your age. Depi w pa malad, ou pa gen okenn medical factor ki fè w pa ka fè sèks, ou bezwen kouche avè l. Paske nou menm granmoun sa yo, nou bay pwoblèm. Mache anmègde pastè, mache rele pastè nan tout reyinyon and stuff, nou pa vle kouche a mari nou, se nòmal pou nèg la cheat. Yes, mwen menm nou ta vin kote m, premye sa m ap mande nou, ou kouche a mari w? Ah, nan, e granmoun ki nonm, m pa nan bagay sa yo, bagay sa yo fini pou mwen. Sa w pèdi nan gason? Kite gason pou moun ki ka fè bagay. Ou se granmoun, ret nan wòl ou. Ou konnen w pa nan kouche ak gason, pa nan yon seri de bagay, ok, relax. Men depi w marye, moun nan gen bezwen, se pou w kouche avè l. Ou konprann kwa? Moun nan gen 1 an, 2 zan marye, w di w p ap kouche, ou p ap se granmoun ki non. Oh, m pa nan zèv sa yo. M pa nan zèv lache ankò. Epi w gen nèg k ap dòmi dèyè do w. Bon, w te konnen w pa t nan zèv lache. Lè yo t ap marye w la, w pa t di nou w p ap vle marye. Lè nèg la te vin koze avè w la, w pa t di w pa vle. Lè nou konnen nou pa sou bagay sa yo, lè nou konnen nou pa bezwen nan sex and stuff, menm lè nou ta jwenn yon nèg di nou l bezwen marye avèk nou, di nèg la, mwen menm non m pa nan zèv lache ankò, non m pa nan bagay lache, m pa nan kouche ak gason, m p ap ka marye. Men nou kontan n aksepte bag, n ap jwi benefis nèg lan. So m panse pastè yo nou bezwen pale moun nou yo. Granmoun yo k ap marye legliz yo k ap bay anpil pwoblèm hein. Yo refize kouche a mari yo. Mache nan biwo pase tout jounen ap plenyen, lè w wè ou kwaze moun sa yo nan travay, gade tèt yo pa janm an plas, yo toujou move, moun nan toujou gen nè, moun nan toujou fè bagay. Pase l ap worry de nèg la k ap cheat sou li. Of course fò l cheat cheri. Se ou k konnen w se granmoun ou pa nan bagay lache, li menm li konnen l se yon granmoun tout afè l ap fonksyone. Yes fò w kouche avè l. Si nou konnen nou pa ka kouche a gason nou pa chache mari. Se granmoun ou ye, ret nan wòl ou. Ou pa nan chèche gason. Depi ou jwenn gason, gason vin kote w di mesye, m pa nan bagay lachè, m pa bezwen mari. Sinon, ou te mèt te kòmanse fè jèn Estè, ou sot nan Estè ou tonbe nan Danyèl, ou sot nan Danyèl ou tonbe, m pa bezwen konn tout moun nan Bib la ki te konn fè jèn, you still gonna cheat honey. Paske gon faktè ki pa janm regle. Yes. Gon pati nan maryaj la ki pa te kè.